Beats. Pou Babekyou al fè patwouy nan tout zòn soti Dèlma 6, Dèlma 2, lòt kote anndan machin lapolis. Gary Sanon, misye se yon polisye tou. Misye se udmo. Se misye ki responsab pou al chèche bal. Sa vle di pou al pran bal anndan lapolis la pou pote bay mesye yo pou yo kapab opere. Sa vle di misye se yon nèg ki rete konekte ansanm avèk Babekyou. Ou konnen Babekyou ki chèf la, e Babekyou k ap negosye pou tout moun la. James Alexander, misye gen yon non yo rele Sonson. Misye se chèf nan baz yo enstale misye kòm responsab baz ke yo rele baz krache dife. Baz sa nan ri Sen Maten. Joseph Nick, se son polisye tou wi. Se son polisye tou. Misye son nèg ki konn responsab pou pote materyèl pou Iska. Jean Charles, misye gon ti non yo rele Ti Loulou. Misye se polisye USGPN. Misye se misye ki responsab pou pote materyèl bay Ti Junior. Richardson Louis, misye gon ti non yo rele Ti Richard. Misye se chèf baz G8. Gang sa sitiye l nan Dèlma 4. Sa vle di yo met misye, yo enstale misye menm. Enstale. Babekyou enstale misye nan Dèlma 4 kòm chèf gang sa. E ba yo anpil wi. Colson Jean. Misye gon ti non rele Ti Vòlò. Misye tou, misye nan Dèlma 4. Men, misye pa t nan Dèlma 4 non. Misye te nan ansyen pwo, misye te nan pwojè Douya, Site Solèy. Pou misye al pote ranfò bay nèg Dèlma 4 yo lè atak nèg Bèlè yo, yo voye misye vin nan Dèlma 4. Ayiti ap dezafekte nèg yo pou nèg yo vini. Jorèl Alexandre. Misye gon non yo rele Ti Jo. Misye se frè Ezekyèl Alexandre nan baz Pilat. Scott e Pouchon, e konsa nèg sa yo rele non yo, se konsa yo jwenn non yo, se konsa antèn nou jwenn non yo. Scott Pouchon, e konsa yo rele non yo. Nèg sa yo se 2 polisye. Nèg sa yo nan site Okay ak site Jeremi. Nou konn kot site sa yo ye? Site Okay, site Jeremi, zòn Dèlma 19. Wè. Chilè Louis, e pa Chilè Louidor non, Chilè Louis, Chilè Louis. Epi Ilè Louis. Nèg sa yo se 2 marasa yo ye. Nèg sa yo se 2 nèg yo te arete nan kidnaping, ke lè gras prezidansyèl la yo libere nèg sa yo, enben aktyèlman se nèg sa yo k ap travay pou pouvwa nan Dèlma 30. Gregory, misye se yon polisye tou, misye ap opere pou nèg yo nan Dèlma 95. Koby, yo rele misye, se non sa misye gen, ensi koni. Misye se yon nèg yo enstale kòm chèf nan Pon Wouj. Ti Jid, Ti Jid se misye ki responsab, tande byen, Ti Jid se li menm ki responsab sekirite kòmandan Babekyou. Pa bliye kòmandan Babekyou te genyen kòm sekirite yon sa yo rele Ti Vlad. Ben aprè yo fin fizye Ti Vlad, ben kounya se Ti Jid se misye ki sekirite kòmandan Babekyou. Joël Paul, misye se yonn nan nèg tou ki sèvi de lyezon de teren ansanm avèk kòmandan Iska. Ame Ti Jid, misye rele, misye konn si yo rele alyas Ti Jid. Iska enstale misye kòm chèf nan Fò Dimanch. E tout moun sa ke m ap di nou yo la, se non moun ki deja parèt nan de rapò ke plizyè enstitisyon nan peyi a te fè pou yo arete nèg sa yo, mete yo nan prizon. Men jodi a, nèg sa yo gen yon estrikti ofisyèl ke. ke yo rele jenès k ap opere nan Lwès la. Kisa k pouse G9 la egziste? Se pa sèlman non, e lè n ap pale fò n pote presizyon sa pou zanmi oditè nou yo. Se pa sèlman e afè 7 fevriye 2021 an non. Te gen yon gwoup nèg ke yo te mete nan CNDDR la, ki se te komisyon de dezarmeman an. Nan negosyasyon ke nèg sa yo t ap mennen avèk sèten baz ki genyen nan Pòtoprens, nèg yo te prèske reyisi paske gen de baz ki te aksepte pou yo te depoze lèzam. Pouvwa a santi ke komisyon sa a avanse twò vit. Paske moman an ke n ap pale la a, se pa moman pou yo pwosede a dezarmeman. Paske y ap gen bezwen baz yo pou yo defann enterè yo. Ebyen pou yo ka defye komisyon de dezarmeman an, nèg yo montre G8 ki deja si komisyon bezwen vin negosye kounye a, li pa bezwen al negosye dirèkteman anndan baz yo, li mèt vin al negosye avèk mesye Barbecue nan Dèlma 6.